Apre videyo m fin fè kont kansè kolon an, kesyon m jwenn anpil sitou bò kot medam yo, kisa pou nou fè pou nou evite pran kansè an jeneral? Se yon videyo ki fè prè de 50 mil view nan 2 jou nan TikTok. Anpil, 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 anpil mesaj. Ebyen jodi a m konsantre m pou m fè videyo sa pou nou, pou m di nou tout sa nou dwe fè pou nou evite pran kansè an jeneral. Pa bliye non pa m se Peterson Constant epi ann antre nan videyo a san nou pa pèdi tan. Jodi a nou pral pale w verite a, pa gen yon remèd majik oubyen yon konprime ki ka bloke kansè an jeneral. Men gen 5 gwo aksyon ke lasyans pwouve si w aplike yo jodi a, w ap redwi risk pou trape maladi sa yon fason ekstrawòdinè. Rete konekte jiska lafen, dènye fason an se li menm ki pi enpòtan. Premye fason an se aliman ak pwa kò a. Si w koupe sik ak manje ki two transfòme yo, tankou obèzite se youn nan pi gwo faktè ki ogmante risk plizyè kalite kansè kay fanm, tankou kansè matris, sa nou rele andomèt la, avèk kansè nan tete. Pou evite tip de kansè sa yo, ou dwe mete plis fwi ak legim nan rejim ou. Ajoute dlo nan rejim ou tou epi fè kò w bouje plis ke 30 minit chak jou, paske egzèsis la ap ede w anpil. Twazyèm pwen se evite tabak avèk alkòl. Sa yo se youn nan pi gwo risk ki bay anpil kansè. Nou konnen deja se pa mwen k ap di nou fimen ak alkòl bay kansè nan poumon. Men èske w te konnen tou alkòl lye dirèkteman ak kansè nan tete? Si w ta limite oubyen w ta evite pran bagay sa yo nèt tankou alkòl ak fimen, m garanti w se t ap yon gwo kado ke w t ap fè sante w. Pa bliye pwoteje tèt ou anba viris yo, spesyalman medam yo. Poukisa mwen di w pou pwoteje tèt ou anba viris yo? Se paske kansè nan matris se youn nan kansè ki tiye plis fanm. Epi se yon viris yo rele HPV, m fè anpil videyo sou sa deja, yo rele tou Human Papilloma Virus. Se viris sa ki koz li nan plis pase 90 pousan ka yo. Gen vaksen ki egziste pou sa kont HPV. Li bon pou tifi, li bon pou granmoun. Pa bliye mande doktè nou pou nou pran vaksen sa kont HPV a. Pa bliye jan m di nou an mwen konsantre m pou m fè videyo sa pou m reponn dè santèn de kesyon ke medam yo poze, kisa pou nou fè pou nou evite pran kansè an jeneral. Ebyen, depistaj bonè sa ka sove lavi nou medam. Poukisa m di nou fò nou fè depistaj yo bonè? Mete sa nan tèt nou pa janm bliye l. Kansè pa janm parèt a doulè nan kòmansman. Se sa k fè depi w gen laj pou sa ou dwe fè tès la, tankou pap smear pou kontwole matris ou. Epi pa bliye fè mamografi pou tete a tou. Aprann fè egzamen sen an lakay ou tou chak mwa apre règ la fini. Pa bliye evite kansè se pa yon chans. Se yon desizyon ou pran chak jou nan fason w ap viv ak fason w ap kontwole kò a. Pa tann ou malad pou al wè doktè. Chache fouye konnen istwa sante fanmi w tou, paske jenetik la jwe yon gwo wòl. M kanpe la, m swete ke m te reponn a kesyon nou yo. Pa bliye pataje videyo sa ak yon fanmi ke w renmen, tankou manman w, pitit fi w, sè w, matant ou, elatriye. Kontinye abòne pou pa rate konsèy sante avèk frè w. Babay.